Bonswa, non pa m se Rony Rosanvert. M ap viv mwen menm, madanm mwen avèk 3 timoun. Mwen gen kòm metye, kisa m fè? Se ansenyan. Mwen konekte avèk Jou Nouvo, se depi nan ane 2017 yo. E depi lò a, nou toujou la nan Jou Nouvo. Mwen toujou patisipe nan tout sa ki genyen nan Jou Nouvo, ni nan reyinyon e depi tou, mwen vin fè pati de komite paran yo. Non pa mwen, mwen se Sylvestre Dieuseul e mwen fè pati komite Jou Nouvo. M ap viv avèk pitit mwen, e Sylvestre Emmanuel Jean Marvens, e pwofesyon mwen se feronye. Mwen konekte avèk Jou Nouvo anviwon 9 a 10 an de sla. E nan moman mwen menm mwen te an difikilte pou te kontribye avèk edikasyon Emmanuel. E mwen te vini, mwen te fè enskripsyon, ke chans pou mwen, mwen te reyisi pase pami moun yo t ap seleksyone yo, li te jwenn parenn ki adopte l, ke Jou Nouvo sipòte paran yo anpil ak timoun yo, e l t ap sipòte nou depi lè yo t ap ba nou ti mwayen an likid, jiskaske y arive peye, reponn pou yo peye lekòl konplètman nan tout entegralite pou timoun yo. Pwogram Jou Nouvo te chanje anpil nan paran yo. Bon, espesyalman, ban m pale pou mwen menm, pou kòman l te chanje m. Premyèman, li vin sipòte m nan edikasyon pitit mwen. Lè m di li vin sipòte mwen, pafwa li konn difisil pou jwenn mwayen pou peye lekòl la. Jou Nouvo ede m nan pati sa, li vrèman bon. E ankò kounye a, li vin fè tan ke timoun nan ta dwe pase lakay mwen, li pran nan tan sa, kote timoun nan dwe toujou patisipe nan mèkredi, samdi, nan kou mizik, sa vrèman rann mwen ere pou timoun nan. Chanjman ke m remake nan timoun mwen yo, li vin pa pè moun, li vin plizoumwen ouvè, li atikile pi byen, li konn responsablite l kounye a, li konnen kisa pou l fè, li konnen kisa pou l di. E mwen te santi mwen trè fyè difèt ke gen anpil bagay ke li aprann nan Jou Nouvo, ke ki pa t genyen lakay li, epi Jou Nouvo ba yo prensip, epi li kòdone yo, ke pou l fòme yo pou sosyete a pou demen si Dye ve. Se yon gwo, gwo, gwo travay ke Jou Nouvo fè nan kominote a. Mete, akonpanye paran yo avèk edikasyon timoun yo, se yon gwo bagay. Akonpanye timoun yo nan edikasyon, se yon gwo bagay. E m panse Jou Nouvo, m ta swete li ouvè kad la, kote Jou Nouvo ta dwe pi gran toujou, touche plis, plis, plis paran toujou nan kominote a. M santi ke sa t ap fè anpil paran byen. Jou Nouvo pote yon gran kontribisyon o nivo kominote de Bon Repo a. Paske travay li a, se pa yon travay piti, se pa yon travay ki mens, se yon gran travay. Men travay Jou Nouvo fè se travay ke Leta ayisyen ta dwe fè. Men si nou ta jwenn lòt ONG ki ta kapab sipòte Jou Nouvo e ki pou ta pote men fòt ak Jou Nouvo, m panse ke kominote de Bon Repo a t ap gen yon gran amelyorasyon.